menn, si pa gen gason nan mouda m nèg yo tiye m wi menn. Kounya sa m pral fè la menn, m bezwen fòme yon baz menn, m ap met grenn nan mouda m plis pou m ka boulòk sou nèg yo menn, an bèt menn, ou wè sa m di w lan? Yeah, e sa pou m fè la, e kot m ap jwenn yon sòlda menn? Fò m tcheke yon de grenn sòlda pou m vire lari an menn. Yo patnè m, patnè m, m pale w menn, m pale w. Sa k gen menn, sa w fè m wap rele m la? A m pale w monchè. Sa w fè m papa? A ou mèt vini menn, nou pral pale ti menn, sa k genyen menn? Sa k genyen, nou koze, sa k pase? Anfòm? Silteplè ou ka di m kòman w rele? M rele Tchago. Epi, mwen se Bèl Bòs. Yo, m bezwen mèt bagay menn, pou m met brasik mwen nan lari an. Ki sòt de brasik? Monchè, telefòn m gen pou vann bay, wè sa m di w lan. Èske w gen biwo telefòn? M pa gen biwo telefòn, men se kòmsi m gen anpil moun mwen k ap voye pou sot lòt bò pou mwen, wè sa m di w lan. Non, mwen m pa ka fè bagay sa pou ou paske ou pa gen biwo. M konnen ou pa gen biwo telefòn. Non, jis ou pa rekonèt mwen, sa k di w m pa gen biwo? Non, m pa ka fè l pou ou non. Ou pa ka fè l pou mwen? Non, m pa ka fè l pou ou. Ou mèt kwè de mwen wi menn. Non, jamè, m pa ka fè l pou ou. E vre? Non. Ebyen pa gen cho menn. N ap wè. Yeah. Men, m p ap janm yon sòlda menn. Tout sòlda m jwenn bagay menn, nèg yo di m non menn. Ebyen sa m pral fè la, m ap poze m pou kò m, m ap met grenn nan mouda m plis. Fò m ta brase misye, pou sa misye di an. M pa ka rele l Bèl Bòs rele nèg la, l ap fè kaka bagay menn. Sa m di w lan, m ap brase misye pou m vire. Misye mal fè nou kouri avantyè, kòman n ap jere sa menn? On baz pou nou fè, e sa nou panse mesye di m non. E wòl zanmay pou n jwe, wè sa m di w la, ou konn mal li ye, m ap mache depi sa menm, m pa nan misye serye frè. Monchè non papa, depi se baz la e fonde tout baz la e misye, konprann sa m di w la, pou nou konprann a misye men. Yeah men. Ay yo konsa w ye men, nou pa ka, nou pa, nèg la pa ka fè nou panse bagay sa pou nou gade l konsa men. Nou pare nèg la avantyè men, nèg la fann tankou tè devan nou an, nou pa ka kote l fè si tout si desann misye. Ah bagay la pa bon non mesye. Sa fèt li ye, wè sa m di w la, fò n tcheke lòt blòdè, konprann sa m di w, konprann sa m di w la. A vle di pou jwe wòl la ansanm avè nou, si n ka friz misye, wè sa m di w la men. Ou friz misye li ye men, ou pete bal wi mesye. Konprann sa m di w la, so pa gen anyen ankò non men. Yo, ti malfektè la, m pa kache di w sa, ti malfektè sa avantyè nou ba misye la, men misye fann nan men nou wi. Non, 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 fò pale de malfektè a, ki jan malfektè w ap di la la? Misye brase nou lari men, misye bon sou nou men. Misye brase nou. On a parlé de brase a, di m non, sa n ye, sa n ye, ki sa n ye, ki sa n ye, ki brase nou, di m non. Misye vann nou yon telefòn men, telefòn nan pa bon men, nou bay misye yon tchòk lajan men, telefòn nan men pou nou ka al vire a madanm nou men, pou nou ka al fè chèlè nan lari an men. Lè vini misye bon sou nou men, lè n arete misye men, misye vole men, nou pa wè kot misye fè si l fann atè men. Kòman l vole a, kòman vole l ap di a? Misye vole men. Li pran vòl, a vyole oubyen? Ah monchè, misye kouri men, misye kouri men. Se bann lach li ye, kòman sa, bann lach li ye? Etan nou bay misye, nou bay misye boute si l desann men. Bon sa k pi mal la m pap ba w manti men m leve yon wòch pou m kraze misye. Yon fwa e men. Misye kouri men. E kouri nou oblije kouri, nou pa ka kite l sa la. Nou kouri. Wi, nou kouri freo. Sa m te panse a misye genlè e pa sa. Sa m te mezi an genlè m pa t ka jwenn li. Ah, m pa t ka jwenn li. Paske m pran m ap pase la, m konnen, m wè jan n kanpe a sou stil nou, m panse m te di mafya. Bon, la, ou kite ti malfektè vole ale. Monchè, sèl li ye. Se sèl li ye, wi. Monchè, e pou baz n ap panse la, men non baz nou pral kreye la, men. Kòman, kòman, kòman? M bezwen fòme yon baz 4, men, ou wè sa m di w la, depi n kontre a misye, ou wè sa m di w la. Bay misye tout yon fwa, men. Konprann sa m di w la. Mwen m responsab pou m peye tout nèg, men, pou m fè tout bagay nòmal, men, pou m peye nèg yo, men. Sa p ap pase konsa menm. E sa l ye? Mwen menm e sa m ap chèche nan lari an tou la. M bezwen kenenpòt 6 nèg la baz. Ou wè sa m di nou an? 6 nèg danble. Epi jan m wè nou la, m wè nou konprann se timoun nou. Non monchè, non, y a pa timoun non men. Nou konprann sa m ap di w la, lari a men. Fò nou fonde baz la 6 nèg la men pou nou pull up sou misye men. Konprann sa m ap di w la. Mwen la mwen menm, m deja nan klan nou nèt. Mwen la m di la m deja nan klan nou la. E m pral jere tout bagay an fason. Jan li a m pral jere. Konprann sa m di w la? Pou m jere. jwenn avèk ti malfektè an, ou konprann? N ap fè lè bagay pou n pran jwenn avè l, ou konprann sa m di nou an? Monchè, pa gen pwoblèm non, Ou konprann sa m di nou an? Mwen ale m t ap ale, m t ap pase mesye, e m pa ka rete. E men sa k gen, men pa cho non men. Fò ta di kilè n ap kwaze. Yo, dezyèm fwa ankò, m pa ka di nou kilè, la, la. On love. Pa gen pwoblèm. Yes, sir. Mesye, sa n ap fè? Yo, sa k gen, nou tou demake. Nou tou demake, wi, mesye. Vini m pa jwenn yo. Pa fin menm sa. Nèg yo pa t ban m nimewo telefòn. M pa gen kredi tou. Fò m te mande nèg yo nimewo telefòn yo. Ya. An gade si m pa twouve nèg yo. Bagay fò m tcheke nèg yo. Mwen menm respè m pa ba nou. Nou konn sa k fè sa? Menm respè m pa ba nou. Nou wè nou menm, mesye, mesye, nou pa ka fè bagay yo konsa, mesye. Yè m jwenn avè nou, m ban n randevou, m di m ap jwenn nou menm kote a, mesye. Men lè l ye, gad kote nou vin poze nou, nou vin poze nou. N ap tann ou, pa dat n ap tann ou nan lari a non, bòs. Mesye, nou pa dwe fè l konsa, nou ban m randevou yon kote. Mesye, m mache, m mache, m mache. Se kou la mwen k plis bezwen nou, pa vre? Nou chita nan lari an, bòs, san nou pa wè la, nou vin tann ou, bòs. Kòmsi mwen k plis bezwen nou, mesye, nou pa ka konsa, mesye. Jis jere may nou, mesye, yon fason pou nou, oh. Ou konn bagay la endistri cho li ye, ou konn e gen sèn li ye, nou pa ka chita yon sèl kote, ou wè sa m di w lan. Nou pa ka pull up yon sèl kote non men. Ah, mwen wè sa, mwen wè sa. Mesye, si m pa ka mafya, pa mafya, mesye. Non. Kòman sa m di nou an? Mesye, depi m wè n gentan vin a m an timoun, mwen m p ap viv avè nou ankò, m di nou deja di nou sa. Wè mwen menm, e fèk anndan kè m. Ou konn sa m di nou an, mwen menm toujou, kè m toujou di. Yeah, ou genlè pa wè kiyès k ap pale avè w la tchou. E mwen li ye, yeah. Yeah. Bòs lan, tande, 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 bòs lan, tande. Nou pa gen anyen ki serye, bon, nou p ap di bagay serye la, kite m pale a bòs lan. Kite m pale a bòs lan. Bòs lan, w a chouye nou, nou te kwaze avè w deja, nou pale avè w, e ou pou mete nou sou kou. Yeah, yeah, ou wè kou la, e pou sa m te di nou te ban n randevou, jodi an m ap jwenn nou. Ou konn sa m di nou an? Paske n te gentan eksplike m pwoblèm nou. Pwoblèm nou an, m wè yon ka ki grav li ye. Ou konn sa m di nou an, mesye? Nou pa ka nan zòn nan la, pou yon ti malfektè ap vin pwopoz vòlò l, pwopoz malfektè l sou nou la. Ou konn sa m di nou an? Fò n jere sa yon fason. Ou konn sa m di nou an, mesye? Ay, prensip li ye, monchè, prensip li ye, men. Anplis tou, m wè w gou anlè ou menm. Yeah, m wè w gou anlè. Ha! Ou wè sèl ri m ta ri pou ou wi. Serye. Ou wè ou menm ou gou anlè. Fò bese tansyon baz. Ou wè mwen pral jere nou. Konn sa m di nou an? Prensip la an e kòman l ye? Nou gentan konnen l deja. E bon, e m tande mafya n ye, mafya n ye, nou gentan konnen l deja. Bòs lan gentan konn prensip lari an deja, e kounya nou pran kòl lan ap tann pou jere nou. Nou se lach, nou gentan wè se lach nou ye, nou p ap ka rete lach ankò. Wè avèk mwen, tout bagay danble. Ou konn sa m di nou an? Ya bòs lan. Jiska Avè nou tout bagay danble. Anplis tou mesye, anplis tou. Prensip yo fò n respekte yo, fò nou strikte. Wè mwen menm m pral met baz lan la. Wè baz lan, e mwen menm ki mèt, mwen menm ki chèf. Konn sa m di nou an? Lè m mete, depi mete pou nèg vin nan baz la on lè. Ou pa vin nan baz la on lè, e mwen menm ki konn sa m ap fè pou ou. Konn sa m di nou an? E mwen menm ki konn sa m ap fè pou nou, m ap jere nou on fason. Konn sa m di nou an mesye? Jis ankò, nou deja konnen, trayi la, mouri la. On fwa. On fwa li ye, on fwa li ye, trayi la, mouri la. Jis jere may nou on fason mesye pou jis pou m pa nan pwoblèm ansanm avè nou. Konn sa m di nou an? Pa ban nou manti. Jere may nou on fason. Yo, pandan w ap pale a tou m renmen stil ou e. M p ap janm trayi w non freo. Se la li ye, respè. Men fò nou pa fè bagay pou Oh, bagay fake pa ladann menm. Yeah, bal tèt. Ou konn sa m di nou an, mesye. Jere gran may, gran may. Wè ti malfektè sa la? Ti malfektè sal sa baz. Gade m pa. Ya, bòs lan, mèt lage tout dosye yo nan men bòs lan, m ap fè nèg yo byen fè pou bòs lan. Yeah, bagay cho. Wè dem voye yon nèg non misyon, ou pa vin a misyon an tou. Yeah, man, bagay cho. Jodi a m mache a zam mwen, zam mwen m kite l lakay. Ya, bòs lan, bagay cho. E mesye, kòman n ap fè l la? Kòman n ap fè l? Di m non. E ou pou di nou, e ou pou di nou, wi, bòs la, tout bagay yo nan men w yo ye, bòs la, di nou. Mesye, fò m ale, mesye, konnen nan lari an, lari an, twòp nèg ap veye m nan lari an. Fò m vire, fò m ale, mesye. Ebyen, pa cho non. Wè, menm mwen m p ap tou rete. M ap tou retounen, m ap tou retounen, paske se yon m t ap fè. Yeah, m ap tou retounen. Wè, sa m sou la, ebyen, mwen m ap desann, m pral anba. Ti wout la, m ap tou fè nan ti wout la. Wè, sa m sou, mwen m ka fè la. Wè, m te pase la deja, m pa ka retounen pase la. Ya, bòs la, nou pa tou wè. Mesye, lage pye nou, mesye, fò n pa rete anpil nan lari an. Anpil tou fò, mesye, fò n pa pran kleren tou, nou, mesye. Yo, bòs la, pito m lage avè w, wè sa m sou la, menm, bòs la. Pa cho non. Oh, ah, m son fwa. Epi, gad si w fè konfyans nou, baz. Non, oh, ah, yeah. Lucas Boss Beat. M pa jwenn anyen. M desann, m pa jwenn anyen. Gad kisa m pral fè la menm. Waw! Mèsi tèlman. Lucas Boss Beat. M pa di w men, m pa di w men, m pa di w men. Non, men, ou rele m, m pral jwenn ou menm. Ak ki la bòs la? Non, m pa te fèt men m pa renmen pran lamen nan men moun non, m pa fè sa. Ah, monchè men, bon m di w baz la, wè m ka esplike w ka a, wè sa m di w lan men. Avantaj m genyen men, wè sa m di w lan, m wè se yon piti w ye, wè sa m di w lan, m wè m ka viv yon vi sosyal ansanm avè w, wè sa m di w lan, nou ka brase lari ansanm paske m wè se yon piti entèlijan w ye. Men, kisa k pase men? Èske m pa ka pran lari ansanm avè w men? Di m non men. Kòman ou ka fè pran lari avè m nan menn? Premye fwa ou wè m ou gentan di konsa oh ou ta pran lari avè m menn. Yo menn, e premye fwa m wè w ou pa ka di konsa w ap pran lari nan ansanm avè m menn. Yo, e paske m pou kò m, wè sa m di w lan menn. M pou kò m santi m menn, wè sa m di w lan, dèfwa lè m ap mache menn, wè sa m di w lan, m santi m pou kò m. Sa w konnen, ou konn kòman bagay yo ye menn. Nan moman la, lari an pa gen anyen ladan l. Paske m ap bwase, m pa ka jwenn anyen. Wè sa m di w lan? Bon m di w, paske fò w ta fè tout de mwayen menn pou nou ka chache yon mwayen pou nou viv nan lari an, wè sa m di w lan, paske e ou konnen kounya la menn, wè gade kounya w avèk bèl ti mayo blan, wè sa m di w lan, ti pantalon nwa w sou, wè sa m di w lan, se mwayen kache, wè sa m di w lan, san mwayen pa gen okenn anyen k serye, wè sa m di w lan menn. Kòman nou ta fè menn pou nou bwase pou nou ka gen lajan demen, wè sa m di w lan, fò w di m byen wi baz. M pa vle lajan menn, ou pou kont ou, w ap ret pou kont ou menn. Ah, wè sa m di w lan, mete w avè m baz la, mete w avè m. Enben ok menn, ou ban m lamen, m pran lamen nan men w menn. E vre? Men pa pran m santi m ta pran Ah, monchè menn, wè sa m di w lan. M pran lamen nan men moun nan. Bon m di w, wè sa m di w lan menn, m bezwen yon piti menn tan pou n fè yon vi sosyal, wè sa m di w lan menn. W ap fre menn, w ap gen lajan wi baz la. Wè sa m di w lan, w ap gen lajan menn. Ya. Anben pa gen pwoblèm frè. Wè sa m di w lan menn, m ap tann ou menn, kilè w ap fè sa menn? Ay, demen demen si Dye vle la menn. Anben wè sa m di w lan, e la m poze menn. Depi w ap sot anba la, wè sa m di w lan, w ap jwenn mwen baze la. Wè sa m di w lan menn, m ap tann ou la, demen si Dye vle a kilè? Ale, nenpòt lè m pral pou nou ka wè. M ap ba w yon lè. A 4, wè sa m di w lan, nou pral pran lari an, ok? Wè sa m di w lan, pa bliye m non menn. Yo, menn, m tou ale. Pa gen pwoblèm baz la. Wè sa m di w lan menn. Ya. nèg, sa k pase? Ah, makon.